Rele Jèta pou m ba l story a. Jètou. Wi cheri doudou, sa k gen la? M pa tande w menm non. M santi m leve w lan dòmi, men fò m te rele w baby. Non, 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 m pa t ap dòmi non. Mwen pale cheri, mwen pale. Ou konnen m batize yè swa? Ah, ou batize yè swa? Gloire à Dieu! Oh wi, gloire à Dieu! Non, si w bezwen al nan syèl vre fò w fè sa wi, paske chanjman m santi a, li reyèl. Oh, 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 ou santi w transfòme, ou s on lòt moun. Les choses anciennes ont changé. Ah bon, ma chère? Oh! Pitit ban m di w, anvan m plonje a, pastè a di, oh, les choses anciennes vont passer, toutes choses vont venir nouvelles. Yo veni nouvèl vre wi, yo veni. Talè cheri, talè, talè. Ok, ou mèt pale wi. Ou mèt pale. Sa k genyen? Pale avè m, ban m zen. Pitit, ban m zen, ban m zen. Ban m zen. M pa sonje anyen k pase nan la tripotay, tout bagay ki te, m pa sonje anyen non. Ou pa konnen gon manje m met nan frijidè a yè maten. M batize yè swa, jodi a m ap chache manje a m pa wè, m pa sonje kote m mete l. Wi fout! Hey! Men son bagay serye w ap di m wi cheri. Ah, ou manje manje a ou bliye? Ah, ou gen dwa manje l ou bliye l tou wi. Oh, oh, tout bagay m bliye nèt. M pa sonje an. Anyway, tout jwèt se jwèt, kòchèt pa ladann. Ann kite kantik pou n pran priyè cheri. Lajan m nan w p ap peye m? Non, ou dwe m ou p ap peye m? Ki lajan m dwe w? Oh non machè, ou stupid anpil. Oh non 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 non, w ap vin fè m sa la. E poutèt sa w rele m w ap vin ban m tout priyè sa yo? En en cheri. En en, lajan sa w ap kale m ni cash. Mannan bagay ou bliye tout bagay sa yo. Ou bèl al kot pastè ankò, fè l rebenyen w pou resonje paske lajan sa m p ap kite l nan men w cheri. En en. Bon m di w m pa sonje m ta pral sonje lajan w lan. Bondye beni w Jèjè, ban m rele w back. Ebyen m ap tann apèl ou wi, apèl pou di m konsa kibò pou m vin pran kòb la nan men w. Ebyen ok. Oh oh. Fi sa w ap kite stupid. Chak semèn m ap batize.